Frandy Exantus, ki ap fè yon sipè travay nan kesyon kominikasyon. E m ap salye tou direktè jeneral Jude Elier ki avèk nou nan kad pwen près sa. E sètènman m ap pwofite pou m salye tout zanmi laprès, pwale, ekri, televize e medya sosyo yo, e sou ti koze sa a ke nou deside fè maten an sou inisyativ sekretè deta kominikasyon. Mwen panse ke lè nou ap pale de eleksyon, n ap pale de referandòm, mwen panse ke li vle di yon bagay enpòtan pou nasyon an, paske n ap pale de de gwo koze. Premye koze a, referandòm pou fè konstitisyon. Konstitisyon, nou rele l manman lwa peyi a. Men n al pi lwen, konstitisyon an se sa n ta kapab rele batistè kontra sosyal la. Sa vle di ke se eleman de baz lwa, se baz kontra sosyal la. Donk, yon konstitisyon, lè yo fè l, lè pèp la menm nou deside, nan kad yon operasyon k rele referandòm, pou n vote pou li, pou n adopte l, sa vle di ke nou deside nou menm nan jenerasyon sa a pou n angaje de jenerasyon nan kad kontra sa a. Donk, fò ke kontra sa a toujou rete menm. E sa fè jodi a, a plis de 90 pousan, diferan ankèt ki fèt yo montre ke Ayisyen yo, yo ta renmen genyen yon lòt konstitisyon nan peyi a. E nan sans sa a, n ap tande moun ki nan opozisyon yo di yo vle fè yon konferans nasyonal souvrèn. Souvrèn nan, yo te ajoute l a konferans nasyonal ke Tunel Delvé t ap pale a, se pou yo te ka vle di ke yn fwa konferans nasyonal sa a fèt, li ba yo dwa, anndan yon tranzisyon, pou yo kapab fè yon nouvèl konstitisyon. Se sa yo di. E se sa yo vann, e yo konsakre l nan yon kontra yo te fè Marriott. Prezidan Jovenel ki li menm gen manda popilasyon, paske l t al nan eleksyon 2016, li eli pou 5 an, li estime, e ansanm avèk tout ekip k ap travay avèk li, ke jodi an peyi an bezwen yon nouvèl konstitisyon. M pral ba nou kèlke eleman dobsèvasyon pa m mwen menm. E li menm, li mete an plas, apre konsiltasyon, yon komite konsiltatif endepandan ki li menm genyen yon ansyen prezidan, Boniface Alexandre, ki te prezidan yon tranzisyon pandan 2 zan, ki gen ladan l tou yon jeneral wo grade, yon jeneral respekte, paske l te alorijin de premye eleksyon ki te fèt an 1990, kote ke pouvwa a te nan men l, epi li rele yon fanm, li bay li, premye fanm ki te prezidan, se Elda Pascal Trouillot, se fò n pa bliye listwa. E jeneral Abraham pa t kenbe pouvwa a, e te remèt pouvwa a, e eleksyon te fèt, yo te eli Jean Bertrand Aristide sou konstitisyon 1987. E nou gen yon ansyen, yon avoka, nou gen yon pwofesè dinivèsite, pwofesè No. Donk nou gen de pèsonalite, an total de 5, ki konstitiye komite sa a e ki travay sou yon metodoloji. Yon metodoloji ki di yo prepare apati de tout pwojè de konstitisyon ki te nan lari a, yo prepare yon avan pwojè e yo mete l a dispozisyon tout moun, an kreyòl, an fransè, de kolòn, men fransè, men kreyòl. E li di tout moun al reflechi sou li, al pote sa yo konprann nan li, sa yo ta vle met ladan l, epi pou yo pran, ranmase sa a, pou yo finalize l, pou bay yon lòt konstitisyon. Gen anpil moun ki di konstitisyon Jovenel Moïse. Alò, mwen menm, mwen renmen KP ki fè yon antrevi, e ansyen premye minis Ernest Paul ki fè yon antrevi lòt jou, e li reponn yon kesyon trè senp. Li di, jodi a, lefètke konstitisyon an nan lari a, e ke tout moun ka pote sa yo genyen ladan l, sa vle di ke jodi a, se konstitisyon peyi a. Mwen menm ki nan gouvènman an, gen de bagay ki pa nan konstitisyon an, bon, mwen menm m ap goumen, oudimwens m ap pote avèk de lòt gwoup pou yo met nan konstitisyon an. Pa egzanp, sou kesyon pati politik, eleksyon, yo di fòk gon chanm monokameral. Se sa tèks sa a di. Bon, mwen menm, pati politik yo vin jwenn mwen kòm minis an relasyon ak pati politik, yo di si Pou gon chanm monokameral, sa vle di depite sèlman, pa gen senatè, bon yo kanpe anfas konstitisyon sa. Ki djòb mwen, se reyini pati yo, travay avèk yo, ba yo mwayen pou ke nou pral fè atelye avèk yo, pou yo di ke fòk gon chanm bikameral, sa vle di ke fòk gon sena ladan. Sa vle di ke nou deja wè, la, o nivo gouvènman an menm, nou gen de bagay ke nou gentan ta renmen ki entegre ladan. Nou genyen sou kesyon fanm yo, pa egzanp. E medam yo di, fwa sa a, kesyon de pa genyen fanm nan paleman an, fòk nou fè diskriminasyon pozitiv. Nan sans sa a, medam yo di, kòman pou nou fè? 8 mas, prezidan an pran presyon tou li menm, paske gen presyon k ap vini, lè medam yo ap vini, y ap vini an vag. Enben, prezidan an di m, ban m yon manda pou m te travay sou yon pwopozisyon sou kòman nou kapab fè entegrasyon fanm obligatwa anndan paleman. Nou soti yon dokiman ki rele Siège réservé aux femmes, sa ki rele diskriminasyon pozitiv, ki fèt nan anpil peyi Afrik jodi an, kote ke, m pral ba nou kèk chif pou nou konprann, nan konstitisyon aktyèl la, te gen 6844 moun ki te eli. E anndan 6844 moun sa a, te gen 2600 fanm ladan. Poukisa te gen fanm? Se paske dekrè elektoral 2015 la te enpoze des cartels. Cartel de majistra, cartel de kazèk, de delege azèk, e yo te enpoze fòk yo gen omwen yon fi ladan yo. Donk ki vin fè, ou te gen 139 cartel de majistra, donk se 139 fi majistra, te gen 572 cartel, men te gen apeprè 566 ki eli pou kolektivite teritwayal, sa yo rele kazèk yo, te gen 566 fanm, ensidsuit, se konsa ke te gen fanm. Men, lè n al gade nan sena a depite a, nou wè pou 30 senatè te gen yon fanm. Te gen yon senatè anpeche, te vin gen 29 ki an fonksyon, sou 30 senatè te gen yon fanm. Sou 118 depite, te gen 3 fanm. Sa vle di ke nou vin konstate ke gon istorik lè eleksyon ap fèt isi, fanm pa ka eli. Kisa bagay la ye? Lè n analize l, nou konprann ke gen 2 eleman fondamantal ki fè fanm yo pa ka eli lè y al nan eleksyon, si yo pa enpoze diskriminasyon pozitiv. Premye eleman an, vyolans. Medam yo pa kapab fè otan de vyolans ke mesye yo kapab nan peryòd eleksyon. Ki vin fè, kòm yo pa ka fè vyolans, moun yo di, a, depi se yon fi nou pa pral vote l. Moun k ap bay kòb tou pou finanse kandida tou di, a, kòm li p ap genyen, nou p ap bay kòb. Epi yo tou met medam yo deyò. Enben, jodi an, gouvènman an, li sipòte yon inisyativ pou ke gen diskriminasyon pozitif. Paske sa nou reyalize, sou 6844 moun ki te eli nan ansyèn, nan konstitisyon aktyèl la, nan eleksyon 2015-2016 yo, si nou fè yon eleksyon avèk nouvèl konstitisyon apati de sa yo prezante kòm estrikti, piske p ap gen kartèl ankò, sa vle di ke nou ka soti sèlman a 911 eli, e anndan 911 eli a, gen risk, gen risk, mwen di, ke gen 3 fanm sèl, 10 fanm sèlman ki eli. Poukisa? Paske sèl kote ki gen kartèl de 3 moun, se nan sa yo, nan konstitisyon, sa yo rele konsèy depatmantal yo, ki gen 10, e se la sèlman ki gen obligasyon pou w ka di nan yon lwa elektoral, ou enpoze ke fòk gon fanm. Donk, kòm se sa sèlman, enben, avèk diskriminasyon pozitiv yo, omwen o nivo, m ta kapab di, chanm depite a, si w enpoze 30 e 35 pousan omwen de syèj rezève, li ba w 42 depite fanm, enben w ka kreye 42 sikonskripsyon kote tout pati politik oblije voye fanm kòm kandida. Anpil nèg k ap tande m la ki pral di Mathias di ke nan sikonskripsyon pa l la l pa ka kandida, e pa sa m di non. M di yo pral kreye de sikonskripsyon sou tèt sikonskripsyon ki egziste deja yo. Sa vle di tout lòt sikonskripsyon 118 ki egziste yo, w ap toujou ka voye fanm ou gason selon moun ou gen ki pi fò. Men, pou asire w ke ap gen 35 pousan omwen fanm, w ap kreye 42 pousan sikonskripsyon e ki ap sètènman, anpil moun ap di, a, bagay sa pral ogmante kantite depite. M di, atansyon! Wi, l ap ogmante kantite depite, men l p ap ogmante kou pou Leta ayisyen. Sa vle di, si w gade, ou te genyen 6844 eli, epi ou pral pase petèt a yon 930 eli, sa vle di ke otomatikman ou redui konsiderabman volim moun ki entegre anndan konstitisyon an, e se premye aki, m panse ke nouvo tèks sa a gen la. Dezyèm eleman ki genyen, gen anpil moun ki pral di, poukisa nouvèl konstitisyon? Mwen panse ke m pa yon espesyalis nan kesyon konstitisyon, men sa m ka ba nou kòm enfòmasyon apati de sa mwen menm mwen konprann e enfòmasyon ke m kolekte, si n gade byen, sou 34 an konstitisyon 1987 la, nou pa janm rive fè yon CEP pèmanan. Poutan, te gen yon fòmil ki te di fòk gen eleksyon endirèk 87 la, eleksyon endirèk ki pou bòdè asanble, asanble yo ki pou dezinye moun nan depatman pou te monte konsèy elektoral la. Li pa t janm fèt. Konstitisyon amande 2012 la vin di ke se 3 pouvwa egzekitif, jidisyè, lejislatif. Nou wè gen 4 tantativ ki fèt, 3 pa ansyen prezidan Martelly, yonn pa prezidan Jovenel Moïse, kote ke egzekitif la nome 3 moun, dezinye 3 moun, jidisyè dezinye 3 moun, palman pa nome moun. Rezilta, pa janm gen konsèy elektoral pèmanan. Poukisa? Paske lèzòm politik, patikilyèman lè parlemantè, ont toujours peur d'avoir yon konsèy elektoral pèmanan, paske lè w mete yon konsèy elektoral pèmanan, moun yo la pou 10 an, nan tèt politisyen an, si l pa kontwole yon manm nan konsèy la, li pa kontwole eleksyon. Donk se pou m di nou, sa yo se de eleman pou mwen ki sifizan, an depi de tout lòt pwoblèm ki genyen. Pa egzanp, nou konnen ki konfli ki genyen a lenteryè de pouvwa egzekitif jodi an e menm antre le pouvwa egzekitif e le pouvwa lejislatif pou konnen kòman on nèg pou ye prezidan nan peyi a an ka de vakans prezidansyèl. Donk, nan 4 premye ane yo, se premye minis la ki son potansyèl prezidan si gen vakans prezidansyèl, paske se premye minis lan an tèt gouvènman an avèk manm minis yo ki pandan 120 jou dwe fè eleksyon an ka de vakans prezidansyèl. Nan katriyèm ane a, se asanble, nan senkyèm ane a, se asanble nasyonal la ki sipoze eli e reyini pou eli yon moun pou prezidan an ka de vakans prezidansyèl. Rezilta, nou toujou gon pwoblèm, san konte, resaman, nou gon konfli ant atik 134.1, 134.2, eksetera, chak moun kanpe nan yon bò, kote ke li klè ke yon prezidan eli pou 5 an, nou wè tout diskisyon ki genyen otou de kesyon sa. Se pou nou di ke jodi an, si nou kapab rive, e fòk nou rive a yon nouvèl konstitisyon, jodi a se lopòtinite, le texte il est public, e se pou sa tout moun, òganizasyon de baz, òganizasyon peyizan, òganizasyon e fanm, òganizasyon ki ap travay pou ede peyi a avanse, direktè lekòl, pati politik, fòk yo chita pou yo apwopriye tèks la, pou yo fè de rekòmandasyon, voye l bay komite konsiltatif endepandan an ki pral gen responsablite pou l gade yo, ki pou pèmèt nou soti a yon tèks ki reflete bezwen nou jodi an, elimine konfli ki genyen yo e sètènman pèmèt nou arive a yon lòt konstitisyon nan referandòm ki gen pou fèt le 27 jen k ap vini. Dezyèm eleman m te vle pale de li, se minis lan pale de idantifikasyon, direktè a pale de li, m te vle aksantye pou anpil moun sou kesyon de chif ki bay la. Kesyon de 6,5 milyon moun ki te gen kat elektoral nan men yo. Tande gon diferans. Te gen yon kat elektoral, jodi a gen yon kat didantifikasyon nasyonal. De bagay diferan e anndan kat didantifikasyon nasyonal la, li gen yon nimewo didantifikasyon inik. Sa vle di ke pli ta, fò ke tout peyi a e chak sitwayen idantifye pa yon nimewo, e nimewo sa kèlkeswa sa w ap fè nan peyi a. Nou tout konnen, kat elektoral la te gen yon nimewo, te gen yon nimewo nif ki t ap sèvi, te gen yon pakèt nimewo ke Ayisyen an te konn idantifye pa li. Jodi a gen yon kat didantifikasyon nasyonal e gen yon nimewo didantifikasyon inik. Mentnan, kisa k te pase? Sekretè Deta sot di l trè rapidman, nan ansyèn kat la, paske gen anpil moun k ap mande, men ki kantite moun ki dwe ou ki ka vote ann Ayiti? Jodi a, pèsonn pa gen repons lan. A pral di m poukisa? Paske sèl bagay ki ka di nou ki kantite moun ki gen plis ke 18 an nan peyi a, li se resansman. Resansman fèt tou lè 10 an. Dènye resansman ki te fèt la, li te fèt an 2003. Tande byen, 2003. Gon resansman an kou an 2020 an, li poko konplete. Sa vle di ke pa gen resansman, donk pa gen pèsonn ki detantè denfòmasyon pou di konbyen moun ki gen plis ke 18 an nan peyi a. Sa se klè kòm enfòmasyon. Mentnan sou baz sa, nou pral di m, e gen anpil moun ki chita, menm sekretè jeneral Nasyonzini te entèvni sou li, sou kesyon ke gen 6,5 milyon moun ki an aj de vote. Te gen 6,5 milyon moun ki te gen kat. Men si n sonje listwa, istwa, m se yonn nan nèg nan batay 2015, 2016 ki te devlope, ki te goumen e ki te denonse zonbi k ka vote. Nou sonje tèm sa a? Poukisa zonbi? Se paske on moun te gen dwa gen 10 kat, on moun te gen dwa gen 15 kat, paske kòman kat sa te fèt, se te mwen parèt a 2 temwen, yo di m se Mathias Pierre, yo fè foto m, yo ban m kat la. Mwen parèt nan yon lòt biwo avèk 2 lòt moun, mwen di m se Jean Alexis, yo fè foto m, yo ban m kat la. Donk, otan de fwa ke m ka parèt nan otan de biwo ke m parèt, ke m idantifye m avèk 2 moun, m te ka gen otan de kat ke m vle. E kòm mwen gen an pakèt kat avèk on pakèt nimewo, sa vle di ke menm mwen menm lan, avèk menm vizaj mwen an, m te ka vote otan de fwa, paske nan lis elektoral la, anndan rejis elektoral la, mwen vin parèt plizyè fwa. Jodi an, avèk sistèm didantifikasyon inik lan, kòm yo pran foto w, yo pran anprent ou, yo pran fas ou, fasyal ou, yo pran iris ou, sa DG a sot di la, pa gen kenn mwayen jodi a atravè lemonn pou ke 2 moun kapab totalman idantik apati de tout enfòmasyon sa. E selon enfòmasyon ke m gen de DG a, ki ka reponn li pou nou toutalè, si ou ta gen 2 jimo idantik, kote ke yo fè, sa yo rele vrè vi, vrè jimo a, epi yo fè l pou yo, epi enfòmasyon yo detekte nan sistèm lan, m kwè sistèm lan kanpe l, sa DG a te di m, li kanpe, l al mande fè yon envestigasyon pou yo wè èske se menm moun nan, oubyen eksetera, jiskaske yo rezoud li. Paske sa ka rive anndan fasyal, men pa bliye lè w gen fasyal, lè w gen anprent, lè w gen foto a, lè w gen iris lan, li ba w plizyè enfòmasyon pou tcheke. Pa egzanp, mwen menm, m te vle lakay mwen anndan yon iPhone, kote ke madanm mwen avèk premye pitit fi m prèske idantik. Men kòm pitit fi m pi jèn ke madanm mwen, enben l pran telefòn manman l, gade l, li ouvè l. Men manman pa fouti ouvè telefòn pa l la avèk figi pa l. Sa vle di ke sa ka rive se nan fasyal la ou gen l, men lè w tcheke anprent lan, li pa fouti menm, eksetera. Ce qui veut dire, se pou ket sa ke kat la, li vin pi konplike pou fèt, dans le sens ke fò yo tcheke tout enfòmasyon sa a yo, e fò pou ba w fyabilite a, men nimewo didantifikasyon an inik. Anpil moun pale de bagay sa a, jodi a, m ap eseye klarifye l pou yo, paske enfòmasyon sa a, li enpòtan. E deja la, kamera yo mèt sou m. Kat sa a gen 2 nimewo ladan l. On nimewo la a, anlè la a, wè, sou men goch mwen, sou anlè, ki konn repete l gon H ladan l. Nimewo sa a, selon DG a, l ap esplike nou pi byen, daprè sa l esplike m, chak lè w al fè yon kat, oubyen w ta di kat ou pèdi, avèk yon deklarasyon lapolis, pou yon rezon kèlkonk, yo ba w yon kat, enben nimewo sa a diferan anlè a. Men nimewo didantifikasyon inik la, se nimewo ki anba a, ki gen ti foto tou piti bò kote l la. Gade tout kat nou wè sou entènèt la, kote yo di moun nan gen plizyè kat nan men l, n ap wè ke moun nan, tout kat sa yo nan nimewo anba a, nimewo idantifikasyon inik la kote ki gen ti foto a, tout nimewo yo menm. E m te fè on ka kote m fè on twit sou li, kote moun yo ap montre wi anlè a nimewo, paske moun nan di l pèdi kat li. Li gon papye lapolis. Yo pa pral arete w paske w di w pèdi kat ou. W al nan ONI avèk papye lapolis lan, y ap enprime yon nouvèl, on kat pou ou. Men kat la, li se menm kat la, se menm enfòmasyon yo, se menm ou menm lan. E kòm se nimewo idantifikasyon inik lan ki itilize anndan rejis elektoral la, sa vle di ke pa gen kenn mwayen pou w ka vote de fwa. Mwen menm, metye m se enfòmatisyen, se sa lavi m, se la m fè kòb, se la m viv. Mwen al chita ak DG a, mwen gade sistèm li an, mwen gade konpayi ki dèyè l la ki se Dermalog, m pa kwè Dermalog pral tout kredibilite konpayi alman sa genyen pou l al vin mete l an peril an Ayiti pou l al vin fwode pou nou. envite nou al gade tout moun yo pou n konprann. Dezyèm enfòmasyon m vle verifye pou nou. Sou 6,5 milyon k ap pale a, yo te detekte gen apeprè 2,8 milyon moun anndan 6,5 lan ki pa t genyen ak de nesans. E se sa k fè jodi a ou poko ka rapidman rive a 6,5 lan, paske ou pa t gen ak de nesans, sa vle di yo pa t fè l ak de nesans, yo te fè l avèk temwen. E se pou sa gouvènman an fè 2 bagay. Li di oke, nou pa ka met yon moun deyò si l pa t gen ak de nesans, se pa responsablite l. Prezidan Jovenel bay enstriksyon, minis ki sot pale de li la, gen 3 milyon ak de nesans e y ap mache nan tout seksyon fòmilè, nan tout seksyon kominal, yo fè ajan ONI yo klè, ofisye deta sivil, yo kreye tout bagay, yo pa vle moun mande kòb pou ke yo bay ak de nesans pou tout moun ki ta bezwen ak de nesans. Donk premye pwoblèm sa rezoud. Poukisa ak de nesans lan? Direktè ONI an sot di l, pou fè kat la, non sèlman yo bezwen anprent ou fasyal ou, iris ou pou fè kat la, yo bezwen foto w, men yo bezwen ak de nesans ou, oubyen ekstrè dachiv ou, oubyen ak de batèm ou, paske se enfòmasyon sa yo ki ka di moun ke m wè devan l lan, se Mathias Pierre l rele. E sèl mwayen pou yo konn se Mathias Pierre m rele, se ak de nesans, ak de batèm ou ekstrè dachiv ki pou di ke se mwen ki Mathias Pierre. Donk, sesi etan di, nou fè tout bagay sa yo, pou sa m pale de yo, paske nou angaje nan eleksyon ak referandòm. Premye bagay ki gen anndan eleksyon, se asire w ke w gen yon rejis elektoral ki kòrèk, ki fyab, se premye etap pou dè eleksyon kredib. Donk, se rejis elektoral la, e se pou sa nou mete tout aksan sa a sou li. Dezyèm bagay lan, se lòganizasyon dè eleksyon. Anndan òganizasyon dè eleksyon, nou gen ak referandòm lan, nou gen CEP a ki se enstans prensipal ki responsab de òganizasyon an. CEP a li menm l ap kontinye ap fè travay li. Jodi an, li gen de nòt, gen de kominike ki soti, nou ka wè yo sou sit CEP a. Men kòm enfòmasyon m ka di nou, se ke 1, premye kòb ki pou te bay, ki pou te pèmèt eleksyon fèt yo, gouvènman ayisyen li dekese montan sa yo anndan bidjè ke CEP a li menm li te soumèt la. CEP a, nou ka di nou jodi a, apati de enfòmasyon ke nou dispoze, ke pou tout biwo elektoral depatmantal e kominal, n ap pale de 11 depatman elektoral, sa vle di ke Lwès 1, Lwès 2, piske depatman Lwès la gwo, li divize an 2, e ki ba w 11 depatman elektoral, e sou 151 komin elektoral, CEP a gentan rekrite apeprè 470 moun sou konkou, kote gen 3 moun pa biwo, yo seleksyone yo, yo menm kòmanse enstale yo pou ke moun yo kòmanse travay, e gen fòmasyon ki deja fèt nan anpil kote pou moun yo kapab fè travay eleksyon an. Sa se yon premye bagay. Sou kesyon m ta kapab rele e avanse nan eleksyon an, nou konnen ke e fòk gen espas, fòk gen biwo, fòk gen evalyasyon. Bagay sa yo, yo an kou, e CEP an li menm tou, li kontinye ap fè travay sa yo pou avanse nan pwosesis elektoral la selon kalandriye elektoral. E lòt kesyon ki genyen, se materyèl ki pou fè eleksyon. Pou fè eleksyon, nou konnen ke gen de materyèl ke nou konn wè. Fòk gen izolwa, fòk gen urn, fòk gen makè, de bagay konsa. Fòk yo kòmande yo, yo rele yo materyèl non sansib. Bagay sa yo kòmande selon CEP an, disi petèt debi mwa me a, materyèl sa yo ap gentan an Ayiti, paske se sistèm Nasyonzini, UNPNOPS, k ap bay asistans teknik e lojistik ak CEP a, k ap akonpaye l nan kad travay sa a. E sou kesyon materyèl sansib yo, n ap pale de bilten vòt, de bagay konsa, ebyen CEP a tou pral, bagay sa yo pral kòmanse fèt pou ke a tan materyèl sa yo, yo rive nan peyi an pou ke eleksyon yo fèt kòmsadwa. Se pou nou eksplike ke jodi a gen des avanse enpòtan ki ap fèt. Jodi a o nivo gouvèneman an, nou pran de dispozisyon pou ke avanse sa yo fèt. Mentnan gen eleksyon ki pou fèt, genyen referandòm ki pou fèt. Mentnan nou nan demokrasi. Demokrasi vle di gen moun ki pou, gen moun ki kont. E se sa k fè anndan yon referandòm, gen moun ki pou vote pou, gen moun ki pou vote kont. Si anndan referandòm nan majorite moun di yo pa vle konstitisyon sa a, eleksyon ap toujou fèt men l ap fèt sou konstitisyon aktyèl la. Si majorite moun di yo vle nouvèl konstitisyon an, enben eleksyon ap fèt sou nouvèl konstitisyon an. Mentnan, Eleksyon an, pou m konkli, se enstriman pou ke pèp la chwazi moun ki dwe dirije l. Fòk gen eli ki ranplase eli, fòk gen eleksyon ki pou pèmèt nou, pèp la, avèk bilten vòt li, se pouvwa sa l genyen pou deside kiyès ki pou dirije l, e se nan eleksyon n ap fè tout dispozisyon pou ke eleksyon, selon kalandriye elektoral ki bay.